Enfòmasyon, medam, mesye, baz 400 Mawozo gen pwoblèm. Ansyen chèf baz la mete deyò, devwale 3 boujwa ann Ayiti ki dèyè baz la, ki bay zam e ki bay moun tou pou fè kidnapin sou yo anndan peyi a. 3 boujwa sa yo, men idantite yo, men non yo, ou pral konnen yo anndan videyo a. Jan anpil moun souvan ap di, sa k pase menm ann Ayiti? Poutèt kisa baz 400 Mawozo enfliyan konsa? Kiyès ki dèyè l menm? Èske se 400 Mawozo menm li ye? Ebyen anndan videyo sa, ansyen chèf baz la, ki kite baz la, ki divize aktyèlman la, ki pa ann Ayiti ankò, ap bay kèk ti verite sou reyalite baz 400 Mawozo a, an nou tande kòman l te fòme e kiyès ki ap bay zam avèk baz sa pou fè kalite krim sa yo nan peyi a. Sou Zen Imigran, abone, pataje, bourik chaje pa kanpe, ann rantre dirèkteman anndan manman koze a. Baz 400 Mawozo sa. Nou ta renmen konnen kòman Yonyon fè fòme baz sa e se kisa ki te deklenche anfèt aktivite sa lakay Yonyon. Ok. Yonyon fòme baz sa pa rapò de yon ti baz li te, pa rapò de yon ti zam li te pran nan men move, on 9 milimèt. Li te pran nan men move nan yon rara. Avèk 9 milimèt, avèk 9 milimèt sa a, li te vin gen kontak avèk Abraram ki t ap fè towo pa fout mache. Abraram sa a, se li menm ki te vin trayi l, Tigwav nan yon fèt, e akòz de trayizon sa a ki kòz li te fè Lanmò 100 jou ak gaspiyay touye Abraram. Pandan l nan prizon an, l rele, l di, Mesye, e Abraram ki te fè yo pran m wi, enben men sa n ap fè, touye Abraram. Epi nèg yo, yo menm, yo pran randevou avèk Abraram epi yo fè chen nan bwa manje tèt Abraram. Ok, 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 ok. E de la, baz la li fòme, pa vre? Ya la, baz la fòme avèk ti 9 milimèt sa k ap fouye machin Fonpayizyen e k ap antre machin Fonpayizyen, ke li vin gen lajan kounye a l achte yon kadach. Avèk kadach sa a ki vin ap antre M4, ki vin ap antre M14, ki vin ap antre Galil. E kounye a aktyèlman la m ap pale avè w la la, menm si baz la gen anpil zam ladan l, men li pa gen 4, li pa gen 5 Galil, li gen yon sèl Galil, li te gen yon M14 yo te pran l avanyè, e likitasyon lòt M14 pou 7000 dola ameriken, e li gen yon M30. Sa se gwo zam m ap di w nan baz la wi. E si dcpj li menm li pral fè arimaj pou l konnen, li menm pou l mache avèk, m gade mwen pou l, ok, li gen yon T65 tou. Ok, ok, ok. Ok, ok. Kidonk, si dcpj pral fè arimaj sou pou l konn ak ki zam pou l mache, paske pi gwo zam ki alatèt baz la, ke son yon sèl T65, ke avèk yon Galil Zoreken ki toujou nan men lanmò, avèk M30 lan ki nan men Makaveli, ki vin twazyèm chèf baz la kounye a la, ki, m ap pale, m ap pale. Kidonk, ki se Makaveli ki vin twazyèm chèf baz la kounye a la, pandan m ale yo mete Makaveli twazyèm chèf baz la kounye a la, ki gen M30 lan nan men l kounye a la. Ok. E nou fin konprann fason ke baz sa li fòme kounye a. Men se kòman rekritman sòlda yo fèt menm? Kote yo jwenn tout moun sa yo? Èske yo 400 mawozo vre? Non, baz la pa 400 mawozo. Baz la pa 400 mawozo, sa k fè yo rele baz la 400 mawozo, se paske pa gen, depi lè baz sa kòmanse nan zòn nan li pa bay chans avèk bakolodè, li pa bay chans avèk anyen ki ta pou vin fè ni rigòl, ni tiyo, pa gen okenn òganizasyon ki ka rantre nan zòn nan menm. Kidonk, se ti dlo sal la, se ti dlo pi a moun yo oblije ap bwè nan zòn nan. E lè w wè yo pran 2 moun eklere, lè moun yo gade yo wè se non bra y ap antre, pa gen kras, se non zile, pa gen kras antrepriz, so ki fè yo rele yo 400 mawozo, avèk lè mwen menm mwen konn atè a, m depoze pye m atè a, gaspiyay depoze pye l atè a, lamòt depoze pye l atè a, m p ap ba w manti gen bagay, moun yo konnen vre, sa se yon baz ki gen nenpòt 400 mawozo, li pa gen 400 mawozo vre. Avè mwen yo lage sou rezo sosyo pandan m ale a, yo di l mil manti. Ok, dakò. E nou tout konnen ke Yonyon aktyèlman la li nan penitansye nasyonal. E ou menm ki se te chèf baz, ki te chèf an tèt aprè Yonyon nan baz la, e pratikman ou pa an Ayiti. Aktyèlman la, ou se ki kote ou ye la aktyèlman la? Aktyèlman la, pandan se tan m ap pale avè w la, mwen menm, mwen menm, mwen te kapital kounye a la m travèse Bahamas. Ok, dakò. E se kilès ki chèf baz la aktyèlman la? Aktyèlman la, chèf prensipal la rele Gaspiyay alyas Iberson. Dakò. E, men se Yonyon pandan ke l nan prizon an k ap pase tout konsiy yo, k ap pase tout lòd yo, pa vre? Yeah. Pandan Yonyon nan prizon an, si yon nèg fon erè, ou pa rele l, l ap voye fizi w. E si Yonyon ap dòmi, yon nèg pa ka pran lari. E Yonyon mèt t ap dòmi, ou mèt te rele Wesley, dezyèm chèf nan do l la, Wesley pa ka ba w lòd pran lari toujou. Ou konprann? Sa vle di se Yonyon pou leve ki pou fè w pran lari. Avèk mwen menm ki te premye chèf, avèk Gaspiyay ki premye chèf, ki ka. si yon antèn rele oswa yon de otorite ki ka rele di men yon moun pral moute sou wout Malpaso al nan tèl machin, nan tèl machin, pa kite Yonyon pèdi moun sa, si l t ap leve l pa t ap pèdi l pran l. Avèk temwen sa, ou ka pran lari, men san ke ou pa gon temwen, ou pran lari, Yonyon ap kase w chèf oswa l ap dezame w. Dakò. Baz 400 Mawozo li, se kòmsi li espesyalize l nan kidnapin, nan vòl, nan vyòl, nan tiye moun? 400 Mawozo espesyalize l nan kidnapin, touye moun, vòlò machin. Ok, men yo pa fè vyòl? Non. Ok. E se. Lè pou m pale, lè pou m pale, wa di m pale mwen pou poze m kesyon. Pa gen pwoblèm. Men èske nou konn wè de gwo moun nan peyi a ki ap sipòte baz 400 Mawozo? E pi gwo moun k ap sipòte baz 400 Mawozo nan kòb pou achte zam yo rele Maksony. Maksony an gen ponp sou wout nasyonal la. E se li menm tou k ap bay yon antèn lè yon dyaspora ap vini e ki fè m pa ka jwenn yon kepi, ki fè m pa ka jwenn yon mayo. E ou wè sa k fè mwen menm m te renmen chèf, premye chèf mwen e poutèt dyaspora. Paske mwen menm m konn toujou kominike avèk dyaspora, so mwen pou m ba yo sekirite lè y ap antre toujou vin avèk yon bèl kepi, bagay sa yo mwen. Men aktyèlman la m ap pale avè w la la, Yonyon pa pran lòd nan men ni premye chèf, depi w wè l voye w al pran moun ou pa voye w al pran l li ka sou chèf. Ok, ou pale de Maksony, lè w pale de Maksony fòk ou pale yon ti jan klè pou tout moun kapab konprann. Ok, Maksony an m pa konn bon non misye. M pa konn bon non misye, eskize men depi m pale de Maksony ki gen ponp sou wout nasyonal la, sou wout nasyonal Malpas la nan zòn Latranblè, misye gon ponp la, misye gon ponp la, e se misye ki chèf vòlè tè. M ta pale de 50 kawo tè, m ta pale de pati Jimekou, Latranblè, rale moute nèt anlè nèt, ale travèse sou galèt, sa se Maksony, ou konprann, ki pran kontak avèk de otorite ki vann tè sa yo pou yon, avèk tè sa yo Maksony menm fè depozit a kòb la Ayiti, epi Ayiti, aletranje menm voye zam yo, epi lè aletranje fin voye zam yo, epi de otorite vin a zam yo nan machin vit, vit pa fime, ti pwent vit desann, pa gen, ou konprann pa gen bagay kòmsi m ta di w pral desann kale figi non. Dakò Zo, dakò Zo. A yon ki konn moun sa yo, avèk Maksony ki konn moun sa yo. Dakò Zo, jodi a m wè w ban m sèl Maksony, men te gen kèk lòt moun. Non, oh, pa fè sa monchè, pa fè sa monchè, e mwen menm k ap pale avè w, e peyi m ap fè, e pa bouch cho non. Sa vle di, si pa gen moun kanpe tankou m pou peyi a la a, kote nou ye la a, bon jan m wè yo pè nèg sa yo la gen Guy, Guy ansyen majistra Tomazo a. Sa vle di nèg sa. Nèg sa yo se finansyè k ap vann tè pou yon epi pou fè depozit an Ayiti nan biznis epi aletranje epi yo achte materyèl yo voye vini. Yo voye yo vini nan brat. Yo voye yo vini nan bwat. Men sa konn rive ke. Epi nou gen Gedeon tou. Nou gen Gedeon ki gen otèl. Ou kwè se e pa Taba misye gen otèl la. Depi m di, ou wè depi m di pèp la Gedeon nan Mich, misye vann tè pou yon nan Micho, Latranblè avèk Maksony yo. E gen non m ap bay toujou. Sa, m pral ouvè kaye a la, ou konnen gen paj ki lwen. M pral ouvè kaye a la, ale de 10 è la, m gen pou m ba w men konbe zam. E m ap e vra yon menm m ap ba w k ap pale wi, lè l ap ban m kontwòl, m fè anrejistreman. E vra l pou pèp la tande menm wi. E pa bouch mwen ki pral pale non avè 10 è la. Se vwa yon menm ki pral pale wi zanmi m. Sa ta fè kwè Gedeon, Maksony avèk Guy ki se ansyen majistra Tomazo a ta va konn fè baz 400 Mawozo pran moun pou yo tou, pa vre? Oh, sa w fè la granmoun, lè w wè dyaspora yo ap vini. Men se ou konn sa k pi mal la, m gon pakèt kouzen nan Micho. Pou m premye chèf yon baz, epi pou m gen kouzen m ki pa ka vin Ayiti di, e Zo poukisa w nan sa? Non m di mesye e pa fòt mwen. Ou konprann sa m di w la, sa vle di yon li menm lè w wè l ap pran, lè w wè yo gentan ba l antèn sou yon moun, l ap pran moun nan, ou konprann sa m di w la, ou pa ka di l pa pran, sa vle di ou son senp travayè. Nèg yo ap pede di m konprann bagay sa m pa ka konprann li pou se premye chèf yon baz, epi kyèt. M di waw! Epi lè m ap met nèg yo chita, m di mesye paske nou pa t ankadre m, paske m te legliz, ou wè sa m di w la, se paske mizè, ou konprann, grangou, pwoblèm, kalamite lage nan kò m, konprann, epi Matye 26 vèsè 41, menm jan avèk Pyè, ki t ap di Jezi, priye Pyè, ou konprann, m prale priye pi devan, men ou menm rete dèyè pou priye, epi w wè Pyè t ap pede dòmi, 1 Tesalonisyen 5, 5, monchè m pa t ka priye san sès, enben move tantasyon grangou te pran m epi m tonbe sou wout la, epi men kote m vin tonbe, epi men kote m vin tonbe, men m te toujou ap mande Bondye yon bòs ki pou jere m, egzakteman m jwenn yon bòs ki pou jere m. Gen nouvèl, gen koze, medam, mesye. Se konsa, ansyen chèf baz la, Zo, mete verite yo nan lari. N espere ke swivi yo fèt paske, mesye, Ayiti bezwen yon ti chans. Nou anvi viv, mesye, nou anvi mache a nenpòt lè, Nou anvi peyi nou gen biznis k ap mache. Nou anvi ke peyi an genyen bon devlopman, nou anvi ke jèn yo jwenn posiblite pou yo viv. Se pa posib, mesye, se pa posib pou ke nou kapte yon peyi e komèt tout krim sa yo au jour le jour pou bon plezi nou pandan peyi ap soufri. Medam, mesye, enfòmasyon an tonbe avèk ansyen chèf baz la ki lage l konsa, ebyen n ap tann pou n wè kisa k ap pase. Qui vivra verra, qui mourra perdra. Rete konekte, medam, mesye.